pou mwen. Mèsi pou kote w mete paj mwen jodi an. Mèsi. Pa fè sa, bebe. Pa fè sa. Sois gentil avec moi, s'il te plaît. Mèsi, baby. Mèsi anpil. Tonton cheri, si m te wè w, bebe, m ta ba w ti bo. Oh, cheri, m renmen jan w akeyi m, cheri, m renmen jan w ban m respè. Oh, mon Dieu, kòman l fè konsa, Letènèl? Oh, papi Toto, poukisa w fè m sa, cheri? Mèsi, mon amour. Cheri, ou vle m ba w kamera, bebe? M te toutouni, daddy. M te toutouni. M mete rad sou mwen, cheri. Pa t gen rad sou mwen, bebe. Ou pa t ap pran m san rad. Papi, m t al met rad sou mwen. M t al mete bagay sou mwen, cheri. Pwoblèm yo miltip. Si w ap pran plezi w aktyèlman la anba live. Di mon cœur, bagay sa, poko, poko. Poukisa fò m di mon cœur? Bon, se mon cœur pou m pa di mon cœur. Al chita, fon ti chita, m pa renmen jan w ap bouje a, mete w chita. M pral poze w yon kesyon, mete w chita. Jezi, m ap boule. Talè, bebe, talè, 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 tèlman m kontan. Oui, mon amour. Sa gen isi? Pa poko, m ap poze w yon kesyon, m ta renmen w reponn. Non, pou, for real. Please. Dènye fwa ou te pase la, m te kouri voye w ale. Yes, poukisa? Ou sonje? Poutèt sa w pa renmen gason. Mèsi pou chapo a. Mèsi. Ou pa renmen gason, baby. Talè, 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 talè. Bref, fè atansyon a sa w ap di pou m pa desann ou nan live. Pa di sa, cheri. Non, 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 tout bon. Fè atansyon a sa w ap di. Sa pa renmen gason, but m just Wait, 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 wait. Fè atansyon a sa w ap di pou m pa desann ou nan live la. Sa e pou tout bon. For real. M pa vle desann mwen, m p ap di anyen. Ok, ok. Paske w konnen akoz de sa k te pase dènyeman, m ka mete, m ka fè w pase de seri de move moman nan lavi w pa rapò avèk kòmantè w yo. Lè m di w pridan nan sans sa, paske m pa vle detwi pyès vi moun. But kòm ou di m sa k te pase a li te nan avantaj ou, m byen kontan pou ou. Èske w konprann? Men kounye a la m ta renmen nou mete kèl e tankou de twa ti bagay o klè. An vrè de vrè, ou s on fi oubyen w s on gason? M s on gason. Sorry, nou p ap ka kontinye pale. Men mèsi dèske w te vin nan live la, ok? Non, non, non! Bon anlè kò w fi konsa, ou gen de boul grenn. Non. M te bezwen met sa o klè, paske gen anpil moun k ap di m Toto s on fi l ye, bagay, gen moun k ap di s on gason l ye, m te bezwen repoze l kesyon an ankò pou m konnen sa l ye alafen. M te konnen sa l ye alafen. Madam, ah, mesye dam oubyen madam mesye, sa pou m di la menm, bro oubyen, ah, frè m, sè m, ou menm ki sot voye demand lan la, silvouplè, evite voye demand bò isi ankò mwen tande. Wè! Mèsi. N ap kontinye.